E m ap di w, nèg ki te pi pisan nan kwen an, misye se jenerasyon pa m, li te rele Blengedeng. E sèl misyon sa misye te gen. Depi 7 è di maten misye leve, misye ap mache konyen yon fanm nan tout peyi a nèt anba lapli. Pou kòb wi l konyen. Oh! Jude, talè, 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 Jude! Bwa l te toujou rèd sanl pa bwè grenn. E kòmsi w wè misye t on misyonè gede k vin konyen. Gon lè m prale nan tèt bèf, m pral sou pay. Men m wè pil machin ap rele anmwe, m di pa lòt ki moun la e pil gen k ap konyen. Nan nan chache chache m bat m voye. Jenerasyon sa pa konn anyen non mesye. Lè m foure je m begenenge zo zo men kwa. Begene ap konyen fi an. Men ou pral wè Begene an pat janm nan koripsyon, fi a kouche, li toujou gon katon. Fi a kouche, li kouche sou li. Fi a tou 100 kilòt. Pandan Begene ap bay zozo wè jan fanm yo kontan, gwo machann. Gen lè gen anpil machann, te gen peyi, pil machann k ap vann rad yo wè, e kòm se yo Begene ap konyen. Pa vre! Bal zozo blekedeng, bal zozo blekedeng. Mesye fanm yo kontan, m di mesye fanm ayisyèn e mèt ki kwè nan konyen.